E kòman w vin la w pa menm di m menm? Bon, m te jis bezwen w. Te pase la. M kwè n ap jwenn kanmenm, m pa gen lòt kote pou ye. E poutan w manke pa jwenn mwen wi. Paske Christie al nan renyon pou bay travay li an. E manje m sot achte la. Ok. Kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm. Jodi a m pase kot Lens. Nan eta m wè misye, m pa ka konprann sa k ap pase. Misye esplike m yon bagay, m pa konprann li. M vin kote w pou m detay de sa k ap pase. Malgre w antò vre, men m bezwen konnen bon desizyon se ou pa bon. Lens di m ke l al lakay li, li vin di l w ap kouche yon seksològ. Cheri, sa pase pa fò non. Paske jan m wè Lens sa, anfen. Frè, ban m di w. Ou wè Lens, li tèlman vin rive nan yon sitiyasyon, li jis pa plase tèt li pou l konprann anyen. Pandan mwen menm ak Christie, nou ta pral soti, mwen wè Lens parèt lakay la. Mwen panse se chèche l vin chèche m. Mwen gentan byen kontan. Lens byen move sou mwen. L ap eksplike m yon seri de bagay. O Keyla di konsa, lè m te lakay li an, se avèk gason m ap plede vini. O se Keyla ki mete m deyò pou sa m ap fè yo, konpòteman m genyen yo. Li pa aksepte ansanm avè m. M pa ka gen tout tan sa ansanm avèk Lens pou l pa ka konn ki jan de fi li gen nan men l. Frè ban m di w, menm si mwen ta rive nan yon sitiyasyon ki egzajere, ki tè a tè, m te ka di w Lens ap manipile m. Mwen menm, pou m ta twonpe Lens, sa p ap janm fèt. Paske m sonje lè m te legliz la, m te jire pou m te ka viv ansanm avè l nan dyalòg, konfyans, pou m te toujou ba l afeksyon, pou m te toujou la pou li e pou m pa t twonpe l yon jou. E jiskaprezan, m ap fè efò. M pa di m s on bon fi, men kanmenm, m fè ladiferans. Èske w si de sa w ap di yo? Frè, ou mèt kwè m wi. Okontrè, ou wè lè m te kay Keyla a, se Keyla menm ki te vin kare m ansanm avèk seksològ la. Se paske tèt mwen te plase sou de zepòl mwen ki fè m pa t al foure kò m anba seksològ la. Ò, sa k fè m kite kay la, se paske m pa vle seksològ la vin jwenn mwen kot Keyla. Ou wè tout sa w di m yo, pa gen anyen k ap pwouve sa w di yo. Se paske ou se yon fi marye. Ou pa ka plede kite kay ou agoch, al kay zanmi, al kay sè. Sa sa vle di? Frè, tout sa yo, se yo ki yon pòt de sòti pou w jwenn nenpòt sa yo vle di sou ou. Frè, ban m di w, mwen te kite kot Lens lan, se pa pou m t al nan ni banbòch, ni rantre ta, ni soti detanzantan. Mwen te jis kite kote an, jis pou m te ka repoze m, pou m te ka panse. Men m te toujou kwè nan mwen menm yon jou m ap vin jwenn mari m. Sa k te plis fè m parese a, se paske Lens pa t janm rele m lè m te kot Keyla. Le pire, Keyla menm di Lens, pwòp zanmi m nan, Christie, sa k toujou ap konbat ansanm avè m nan, ki toujou vle mete m nan bon chemen, li menm antrave Christie, fè konnen Christie se yon, kòman m te ka di sa, se yon move fi, yon moun k ap ban m move konsèy. Sa di tout lè m al mande Lens padon an, se blofe m t al blofe l. Keyla ki fè Lens kwè bagay sa yo. Bon, tout sa w ap esplike m yo la, sa vle di ou pa pwomèt anyen. Kijan w pral fè pou konvenk Lens? Nan sitiyasyon sa la, se pou pa pale Ayiti. M te di m ap vin kote w. Men sa w ap esplike m yo la, se kòmsi ou inosan. Ou pa konn anyen ki pase. Ban m di w frè, ou wè nan relasyon, Se ou menm ansanm avèk, e mesye a ansanm avèk madanm nan. Du moment que gen yon bagay yon moun vin di w, fò w met tèt ou an plas pou reflechi. Pa bliye, Keyla te kraze relasyon mwen avèk Lens. Lens ta sipoze imajine si li te fè m yon aksyon konsa, pa gon bagay li pa fè. La l ta sipoze ap fè tèt li travay, mande èske Kate li te konnen an. Ban m di w frè, m pa janm chanje. Kate ou te konnen an se li k toujou la. M di w sa ankò, m trè sincère. E m jire pou m viv, pou m mouri nan senserite. E pa gen lòt moun mwen wè devan m ke Lens. M renmen Lens anpil. Ebyen ok, m tande w. E m konprann ou tou. M pral kote Lens. M pral avè l. Monchè, jodi an mwen rele w. Paske dènyèman ou te vin kote m. Ou te di m ke ou gen bagay enpòtan pou w di m. Trè enpòtan. E pa rapò avèk Keyla, m pa t gentan tande w. Malerezman, e Keyla te vini. E Keyla di m yon pakèt bagay sou ou. Mwen menm, m deside tande w avan ke mwen mal aji. Nou pral pale. E Keyla menm ban m mizangad pou m pa antre an kontak ansanm avè w. Erezman w rankontre mwen. Donk m chwazi tande w. Monchè, m te vini isi apwopo de Keyla, apwopo de mwen menm Keyla. Tout sa w ap andire isit lan, m di w mwen pa madanm ou. Moun ki responsab la pa lòt ke mwen menm ak Keyla. Malerezman, men m oblije, m enplike, se pa fòt mwen. Te gen yon moun k ap travay lakay ou an ki se Soniz, pa vre? Lala. Se yon vwa espesyal mwen menm avèk Keyla. Malerezman, wi. La. Lala pa t vin travay lakay ou vrèman. Lala se mwen menm avèk Keyla ki voye Lala vin isit. Paske aprè eskandal m te vin fè lakay ou an, Keyla te chèche wè m nan klinik mwen. A mon grand étonnement, Keyla debake nan klinik mwen, li vin remèsye m. M mande poukisa. Li di m sa m t al fè an favè l. Li te gen plan sa lontan pou l te mete w anfas madanm ou. Li peye m, malerezman, m te aksepte pran lajan nan men l. Le pire, li te di m l ap bezwen èd mwen toujou. Pou m kontinye kraze fwaye w la. Li te ofri m kò l, m pa t refize. Se sa k fè m te vin oblije chèche wè Lala. S on moun m te konn, m te konn gen, m gen bon souvni avèk Lala, nou gen yon seri de bagay nou konn fè ansanm. E m te konfye l tach la pou l te vin travay lakay ou antanke sèvant. Kate, ou wè sa sè w fè m? Fè Lens derespekte m, kounya fanmi mari w gentan ap vèni do m nan. M kwè m di w pa panse a bagay sa Christine. Keyla e nan laj foli li ye. Ret la di Keyla nan laj foli. Bon moun kisa w deside fè a Keyla? Pwòp sè w ap kraze fwaye w chita la, laj de foli. Kisa w vle m fè avè l? Piske m pale ansanm avè l, se san m li ye, se ti sè m. M pa wè. M pa di pou fè l mal. Men w pa ka chita la ke vire tounen w chita la w pa janm fè anyen pou rekipere fwaye w. M renmen Lens se vre men m konnen Keyla fè m mal 100 rete 100. Ou prefere pèdi Lens pandan se tan Keyla vle lanmò w. Tèlman Lens la son bon moun, m regrèt lèm te kot Keyla m pat renmen a sexologue la. Ki tenten wap di la Kate? Kate? Kote w t pral a sexologue la? M pap okipe w. Pou al renmen a sex, kounya kòman w ta pral gade Lens nan je? Ou pa renmen avèl ou wè jan Lens reyaji? Konsyans ou, talè, talè, konsyans ou anpè paske ou pa renmen avèl. Men si w te renmen avèl, kòman w ta pral gade l nan zye lè l parèt la? Ou pa wè tout maledve Lens fè la, pandan se tan w pa menm a sexologue la? E li menm, a ki zye l ap gade m kounya? Christy, m ap vini tande. M toujou di w sa fè bagay pou gen rezon. Si w vle m toujou kanpe avè w, mennen, mennen afè w dwat. Bagay w ap pale de seksològ lan, une fois que ou ta chwazi a seksològ lan, ou p ap ka ret ansanm avè m ankò. M ap vini. Al degaje w. Malerezman, Lalane se bon zanmi avèk Christy. Sa vle di Lalane te okouran de tout bagay ou ta ki t ap pase nan fwaye w la, tout twoub seksyèl ou te genyen an Lalane te konnen. Li te konnen. Li te konnen madanm ou pa janm prezan pou ou sou yon sèten pwen. Li te vle pwofite espas vid sa yo. Ok. Li pwofite opòtinite sa kote m vin voye l vin lakay ou an. Li vin li pwofite l pou l regle afè pèsonèl li. Donk li trayi mwen menm avèk Keyla. Paske misyon an kisa l te ye? Se pou Lalane vin kraze fwaye ou menm avèk madanm ou an pou Keyla ka triyonfe. Se te sa l te ye. Men Lalane li menm li te gen pwojè pèsonèl li. Pwojè pèsonèl li an kisa l te ye? Se te genyen w tou li menm. Lalane okouran de fòtin ou genyen, li bezwen benefisye yo. E pou l benefisye yo fòk li avè w. Li vin trayi mwen menm avèk Keyla. Bagay sa fon skandal. Lè Lalane di l pap ka kontinye travay la. Li lè l di l pap ka kontinye travay la, kontinye travay mwen menm avèk Keyla l pap fè l ankò. Men l ap rete kòm sèvant lakay ou an pou l ka atenn avèk objektif pèsonèl li an ki se pran w.